Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. On è donk le 27 me 2022. Mwa me ale mezanmi. Don, jan bagay yo ye la nan peyi Dayiti, nou panse ke ba se ta toujou evidan pou ke mwa yo kouri, men ekoute gon pwoblèm. Quel est le problème? E mwa ap kouri, ou pa reyalize anyen. Mwa rete, lè w gade w wè, se krim sou krim, donk sa vle di, tout kote se yon pwoblèm. Men ou wè si peyi a te bon, nou pa t ap renmen pou mwa a kouri konsa menm paske nou ta toujou renmen enjoy non, paske kant mwa yo ap pede mache konsa, ebyen, se kòm ale o tonbo osi vit. Èske nou konprann? Paske chak jou ki pase, se yon ti kal pa ou fè anplis. Vers le tombeau. Alors c'est parti pour les infos paske nou konnen n ap tann anpil enfòmasyon. Nou gen 2 enfòmasyon plis invité du jour paske a notre première émission il y a toujours l'invité du jour. Se konsènan Central à une ki ap poste Claudy Moïse. Se non yon jenn gason moun nan lokalite Atibo Plaj, komin Mirbalè, leve jwenn asasine ak kout manchèt maten jedi 26 me 2022 an. Yo jwenn kadav la a kèlke mèt kay yon fi Claudy te nan konkibinaj. Yo jwenn 2 pè sandal kèk mèt kadav la. Ekoute, dans l'après-midi du jeudi, ça s'est passé dans la matinée, et dans l'après-midi du jeudi, gen yon jij ki vin fè konsta. Fi a li menm, yo pa jwenn li. Men ekoute, sa se enfòmasyon ou jwenn. Men èske n konnen, an matyè denfo, genyen lòt detay, lè w genyen yo, se kòmsi ou ta kapab di ke ou gen plis enfòmasyon. E moun k ap enfòme w la, ou santi ke moun sa a, li mennen ankèt e li gen detay. Tande byen! Gen yon fi, fi sa a, li ansanm avèk yon nèg. Li t ap viv avèk nèg la nan yon kay, ansanm. Men il se trouve ke fi a vin kite nèg la. Yo pa ansanm ankò. Epi l al viv yon lòt kote. Men pandan fi a pa avèk nèg li te avèk li a, byen si, li vin avèk yon lòt brother, paske nou konnen fi a jèn aparaman, fòk li jwenn aktivite, kè kontan. Fi a vin gen yon lòt nèg k ap rantre soti kote li rete a. Men se nèg k ap ba l plezi. Ki sa k pase? La a m oblije poze tèt mwen kesyon pou m di èske fi sa te toujou gen lapawòl ansanm avèk lòt nèg li te avè l an premye a paske yo te kite. Genyen yon jenn bray ki li menm vin lakay fi sa. Mesye ban m ba nou yon konsèy. Si nou lwe kay mete yon fi pou n pa nan dezagreman, pou n pa nan tèt chaje, depi nou pral lakay fi a rele l di, a cheri m nan wout wi. Menm lè se nou k lwe kay la wi. Se pou m di nou ke si nou pa lwe kay mete fi, pa janm pran chans mete pye lakay fi. M gon kouzen m, misye manke pran nan yon bagay konsa, sa fè kèlke mwa men m pap bay istwa paske misye ap di m tripotay. Men, ekoute, misye te kab mouri. Brèf, kounye a lè ti jèn sa li menm vini lakay fi a, misye ap fè lanmou a fi a anndan. Epi, lòt gwo sore a kanpe deyò avèk manchèt li nan men l, l ap tann. Kounye a la, lè nèg la sòti, lòt nèg la ki te kanpe deyò a, pete batay ak ti jèn nan. Tou sa pase devan fi a. Èske fi a li menm, se sezi l sezi twòp ki fè l pa rele anmwe? Èske lòt jenn bwa a la menm, se vle l pa vle moun konnen l te vin lakay fi a nan yon pa chat bleng bleng konsa? Ki fè misye oblije reziye l pran kout manchèt nan men nèg la. Kòm sa p ap rive m. Men ekoute ou menm si w te nan ka sa kanmenm ou t ap fè yon kout rele anmwe. Ou menm fanm ki gen lespri, ou t ap rele anmwe kanmenm pou pwoteje lavi ti jenn bway la. Fi a pa rele anmwe. Misye reziye l, li batay a nèg la jiskaske nèg la venk li e nèg la rache l a manchèt. Ni nèg ki touye matlòt li a byen si, ni fanm nan, yo pa wè yo. Kounye a la a, fi a, lapolis ak lajistis pral chache l. Nou konn poukisa? Pou konplisite ak yon krim. Èske nou konprann? Paske le krim, sa pase devan je w, e toi menm tu n'as rien dit. E m ta kapab di, yo kapab akize li, paske m pa gen langaj jidisyè lan, men se kòmsi pou asistans ak yon moun ki an danje e ou pa ede li. Alò pour ceux qui sont avocats, pour ceux qui connaissent mieux le langage judiciaire, nou kapab konnen tèm sila. Donk, yo kapab arete w pou sa. Men pou krim nan ankò, w ap asiste ou pa di anyen, menm yon ti anmwe te kapab sove jenn gason an. Ebyen, la m panse ke gen anpil kesyon pou reponn. Antouka mesye, faites gaffe. Ok! Lè nou gen randevou ak ti medam yo, pito nou ale, paske pa bliye zòn andeyò a gen anpil ti raje bagay sa yo, gen ti otèl tou, ebyen pa pran wout lakay yo. Ok! Epi tou, poukisa n pa chache moun pa nou? Valè moun ki gen nan lari a mesye. Hein? Chache moun pa nou. Bon, antouka, ann travèse nan batay Bèlè, Maya, Dèlma 6. Yè mwen fè yon emisyon, anpil deba, paske j'avais mis au conditionnel cette histoire de Barbecue ta pran bal. Efektivman, Barbecue gen yon bal ki rifle l nan ponyèt. Se pa two grav, comme on pouvait l'imaginer. Men li pran kanmenm. M vini avèk plis detay pou nou konsènan batay la. Fò m di nou ke, e sou dosye Barbecue a, alò yo pat vle pèsòn moun konnen si Barbecue pran bal paske on voulait gérer ça discrètement. Se pa grav paske il n'est pas mort. E li pa grav. Konprann byen paske kèlkeswa sa k rive a, moun ap konnen kanmenm. Ok. Bon, batay Dèlma 6, Maya Belair. Kòman batay la te kòmanse? Nèg yo fon pote boure. Pote boure sou Maya. Paske nèg Dèlma 6 yo, Dèlma 2, nèg yo bezwen pran Maya. E bagay la te tèlman rèd. M ap gade pou m wè timoun nan lise Daniel Fignolé yo, timoun y ap kouri. Yo pa konn kote pou yo met kò yo tèlman bal fè kenken. Ah, te gen bal wi. Paske si n t ap tande emisyon yè la, nou wè kòman bagay yo te pati. Ebyen tande byen, nan premye pote boure an, se nèg Bèlè, Maya ki te aladefansiv paske nèg yo te pote boure sou yo an bèt. Barbecue et ses pairs, nèg yo ap fè yon seremoni nan 6 la. Men il se trouve que les hommes de Belair, de Maya n'ont pas été invités. Se konsa enfòmasyon an vin jwenn mwen. Nèg yo di bon puiske yo pa envite nou, nou menm n ap antre an granmoun. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon wi. Èske nan mitan nèg Barbecue yo, pa gen yon nèg k ap bay antèn, pa gen yon nèg k ap bay nèg Bèlè enfòmasyon, pa gen yon nèg k ap bay nèg Maya enfòmasyon? Paske ann imajine gen yon premye pote boure ki te fèt, m pa raple m non lè sa a, te gen yon anivèsè. Te genyen de twa sòlda k vini k tire. Lè sa a, Barbecue te fè antre yon seri de zam pou nèg yo te kapab byen enjoy yo. Imedyatman zam antre papa, se de twa zam ki te deyò. Nèg yo pote boure, nèg yo fè yon enkirsyon. Nèg yo pote boure. Lè sa a gen anpil nèg pran bal, gen yon sitwayen m kwè ki te lakay li. Pou wè jan misye mouri, anpil inosan te mouri. Yè ankò pandan seremoni, bon nèg yo pote boure. Waw! Monchè, m p ap ba w manti, fòk nèg yo poze tèt yo kesyon pou mande èske, ben, kèlkepa, pa gen yon jida nan mitan yo. Se konsa l toujou ye wi. Dèfwa baz sa a bay enfòmasyon sou tèt li ankò, paske l kapab jwenn yon ti lajan anplis. Brèf, pandan pote boure an, fò n di ke genyen anviwon, daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, 5 nèg ki ta tonbe nan kan Barbecue. M pa konnen si gen inosan ki tonbe. Ok? Paske sa ka rive, gen de nèg ki tonbe, ou di ke se de bandi e poutan se de inosan gwoup advès la li touye. Men ekoute, on a fait croire que les hommes de Bel-Air, yo pati avèk 2 manch. Sa vle di yo rekipere 2 manch nan men nèg Dèlma 6 yo. Gen yon lòt enfòmasyon ki t ap sikile kòmkwa ta gen yon manch long, non m pa fin si de enfòmasyon sila. Men gen nèg ki tonbe ki te avèk manch long nan men yo, te gentan gen kouvèti ki fèt, yo pa t kapab pran zam sa yo. Gon enfòmasyon ki rive jwenn mwen ankò ki di ke ta genyen yon sòlda nan baz chen an ki te vin batay pou Barbecue, ebyen sòlda sa li menm li sanse pèdi lavi l epi nèg yo ta sanble koupe tèt li, yo al avèk tèt la tou. Ap chache jwenn plis detay sou enfòmasyon sa pou nou. Bagay la te vrèman rèd. Men w konn sa k pi enterese m nan tout istwa se ke nèg Bèlè yo di nèg yo t ap fete, yo t ap fè fèt mistik yo paske Kempès di li menm se ougan l ye tou, ebyen yo te dwe envite l. Paske ougan ougan ap fete pa t ap gen pwoblèm, yo t ap bay lamen, yo t ap fè anbrasad, akolad, epi tout bagay t ap pase sipè byen. Men puiskil n'a pas été invité, donk li pote boure an bèt, epi l kraze fèt la tèt chaj. Humm! Antouka, fò m di nou ke pandan m ap anrejistre emisyon sa la, dans la matinée du 27 mai, batay la ka reprann pandan jounen an, paske enfòmasyon rive jwenn mwen fè kwè ke nèg Bèlè deja ap netwaye zam yo pou yo pote boure nan batay la. Nou kanpe la, n ap vini avèk plis enfòmasyon pou ou un peu plus tard si batay la gen pote boure ki fèt, men atansyon mesye, stop, je veux pas la guerre. Se pa modèl gè sa yo m toujou vle. Se sa k fè gen nèg ki p ap toujou dakò avèk mwen. M pa renmen mèvèy. Ou konprann? Donk, ann poze, paske batay sa a pou n ta fè l, m t ap plis kontan pou m wè Babekyou mete a Kempès, epi y ap vanse sou Palè Nasyonal, y ap di Palè Nasyonal mete devwa o pwòp. Babekyou mete a Kempès, y ap batay kont des oligarques, des hommes politiques, des hommes du secteur privé des affaires. Men ekoute, se yon lòt bagay mwen k ap fèt, se batay kont pèp la. M pa bat bravo pou sa, mesye. M pral kite nou avèk.